di w yon koze, m pa ka frekant, mwen m esplike w byen. Mwen mete w sou paj mwen pou fè yon pwomosyon krèm, pou pwomote krèm. Ou vin ou moute avèk yon koulèv, sa pèp la panse? Pèp la panse se moun nan dyab tou. Ou vin avè sann nan bouch ou. Mwen ki pa bon. Jije m, kòm mwen la lontan, nou toujou ban m pote chay. Chay yo lou m ap pote yo, cheri. Pase si w wè kansè pa tiye m, pa gen anyen k ka tiye m. Pase lè w siyen kontra avèk yon moun, w al nan yon konpayi, ou siyen kontra pou chita nan biwo. Fè travay biwo w. Kisa w fè? Ou vin avè on entènèt, ou vin avè tèl bagay, ou vin avè tèl sesi. Ou pa wè kote m inosan? Si m te fè di mal, ou pa te, de Afrikèn yo te ka fout fou on kouto nan fyèl mwen, yo tiye m wi. Kòm ou di, se padon pou m mande w, si m te konn fè di mal nan lavi m, m sot fè 365 jou sou yon kabann lopital. Mwen manke mouri. Mwen pa t ap kanpe la, m poko janm fè moun di mal nan lavi m. Mwen ka frekant. Ou ka di m yon kaka la, m ap joure w. Men fò di mal ditou. Ou wè, nan lavi sa w fè se li w rekòlte. Lè moun yo bare m nan Western Union lan, gon mesye ki gade m, ki di, o, si dam lan pa fè anyen, poukisa yo pral goumen avè l? Paske se di byen m toujou fè. Bondye fè m genyen viktwa. Yo manke souflete m jodi a. Paske w te di sa, ou di konsa ke w ap fè m peye frekan m. Ou te vin nan wout mwen. M konnen w ap gade m anba live la. Ou te vin nan wout mwen, ou te gon plan pou te vin ranpli. Men Bondye pa kite w ranpli plan an, ou konn nan ki sans m konn sa k fè m di w Bondye pa kite w ranpli plan an? Paske Bondye wè ou te vini se pa pou pwomosyon ou te vini. Ou te vini pou te vin sal imaj mwen, pou te fè moun yo konnen avè koulèv lan se mechanste w te vin fè m. Mwen menm mwen vini mwen fè live mwen di w eskiz. Paske si w te fè yo frape m jodi a, afriken sa ki te frape m nan zye an, menm kote l ta ban m yon kou, ou t ap wè fondasyon an pa t ap jwenn manje. Paske lè w fè yon moun mechanste, m gen yon fondasyon nan men m ki gen 1000 moun. M gen fanmi an Ayiti. M gen yon sè m ki la. M gen plen moun ki la m ap ede. M fè sè m pati, si l gen yon pwoblèm, l ap rele m nan telefòn. E sa fè m di w, nan lavi, si m te konn fè dimal, m t ap rekòlte dimal. Paske se la nou pa la jodi a, si nou te la nou t ap sezi pou nou wè de Afriken yo bare m konsa. Pou y al bat mwen. Poukisa? Paske m di l ranje mas lan. Sa m fè? Se pou di byen m ap pale. Ban m di w sa, mwen fè dibyen nan lavi m. E m rekòlte dibyen. Pa gen moun ki pèfèk sou latè. Si m te pèfèk, Bondye pa t ap pran mwen bon kansè. E m ap di ougan yo ki ann Afrik, n ap bezwen Bondye. Paske konn sa fè m di w m ap bezwen Bondye, m ap esplike nou yon ti istwa. Yon ti istwa ki istwa de lavi m. M ap chonje yon lè nan lavi m, wè jan w pale, se ou ki rayi m. E pa mwen k rayi w. Ou di konsa ke fanm sa, fanm chès sa, fanm enbesil sa, fanm sòt sa, m ap tande live ou an talè a wi, m ap fè yon ti repons san m pa di w betiz. Oh, sèl kò l genyen, mete rad pou afè. M pa bezwen gen kò, m pa bezwen. Paske m rive nan dezyèm ane. Mwen gentan kouri sou 3 machin nan peyi etranje. Lekòl, ou fèk moute sou Facebook, ou fèk rekonèt mwen. M al lekòl, m fè 3 zan sou ban lekòl. M pale lang alman, m ekri lang alman. Si w wè m pa pale lang alman sou paj sa, se paske m pa vle pale l, paske m pa vle. Men, m ap viv nan kominote, m ap travay avè blan alman. Kòm ou di konsa, ou pa konn sa moun wè nan mwen menm. Pou yo gade m, pou yo ansanm avèk mwen, jan w joure m lan, jan w mete malediksyon sou mwen an, sa rive m. Bat chyen an, tann mèt li. Nou chak ki la, k ap fè mal, n ap rekòlte mal anvan nou mouri. Pa gon moun ki fè di mal nan lavi l pou rekòlte byen nan lavi l. Li di ras pou yon pou yon moun avan l mouri pa peye tout sa l fè. L ap peye tout sa l fè. Kòm ou di m mande w eskiz, mwen te mande w eskiz. E poutan yè si w te tande live la byen, se dam lan ki di langèt manman m, li joure m langèt manman m, li di se jalou m jalou de ou ki fè m ap joure w. E poutan se nan klase m t ap klase w. Mwen te gentan mande w eskiz. Kòm ou di, e ou ban m 30 jou, Mwen pa menm pran 30 jou a pou m mande w eskiz. Lè m mande w eskiz la, pa vle di se pè m pè w non. Sa vle di pou m mete lapè. Lapè pi enpòtan lè w ap fè dimal pou w pa monte nan lanfè. Pou w pa al desann nan lanfè. Anba, anba, m pa vle anba, anba pa dou. Lè w wè w gwo vivan, epi pou moun ap vide lwil sou, dlo, gaz sou pou w ap boule. Anlè a pi bon. Kòm ou se sa w te fè jodi a, ou te fè m mechanste. Yon kou moute bagay la te ye, yon kou moute, men Bondye pa bay pasaj. Si nou kwè m, nou kwè m. Mwen pran yon kou moute, Bondye pa gen pasaj. Bondye pa bay pasaj. Pase m di w, ou k ap bouke ap sèvi Bondye, w ap priye Bondye. Depi w kenbe Bib ou a lafwa, ou gen lafwa nan Bondye. Dyab la te mèt ay fè 100 bagay, li di, oh, lè dyab la moute, li di l ka touye w. L ap touye m. L ap touye m. L ap fè sa. L ap fè sa. Ou panse se yo k ap di l sa vre? Yo k ap di k ap fè l? M te kwè se espri a k ap mache avè w lan, ki mechan, ki pa vle w fè yon lòt wout. Li vle w rete avèk li la. Sa pase konsa, medam. Li te dwe fèt. Mwen pran yon kou, mèsi Bondye, mwen pa gentan pran nan kou a pou m te pran krèm nan nan men l. Dakò? Bay Bondye glwa. Kontinye bay Bondye glwa. Kontinye chante pou Bondye. E Pastè Mackenson, menm di Pastè Mackenson, Pastè Carlo te di m apral nan ladyèl. Mwen nan dyèl. Depi lè m sou kabann lopital la mwen nan dyèl. Nou pa janm konn sa. Mwen nan dyèl. E lè m nan dyèl la, se pa ti kal dyèl li ye. Mèsi chak grenn moun ki te priye pou mwen yo. Gen moun ki di Nina yo wè mechanste a, yo wè bagay la pa te senp. Bagay la pa t senp. Tout moun te wè l pa t senp. Se te yon kou moute l te ye. Nou pa senp. E pa pè m pè. Gen bagay ou wè ou wè menm ou sezi. Li pa senp. Li pa senp. Kote sa k pou te pase la pou gen t ap mande lanmò, oh fòk mwen tiye Nina, fòk mwen manje Nina, fòk mwen sesi Nina. Ou te kreye moun sou latè? Li pa senp. Li se yon egzanp pou mwen, mwen trase yon egzanp. Tout moun ki bezwen pwomosyon, vini, fè pwomosyon nou, moute sou paj lan, fè pwomosyon nou, men m pa pran anyen nan men nou ankò. Bon jan ou frekant, se pa frekant mwen frekant, se li ki frekant. Paske ban m di w yon koze, m pa ka frekant, mwen m esplike w byen. Mwen mete w sou paj mwen pou fè w pwomosyon krèm, pou pwomote krèm. Ou vin ou moute avèk yon koulèv, sa pèp la panse? Pèp la panse se nan dyab tou. Ou vin avè san nan bouch ou. Mwen ki pa bon. Jije m, kòm mwen la lontan, nou toujou ban m pote chay. Chay yo lou m ap pote yo cheri. Pase si w wè kansè pa tiye m, pa gen anyen k ka tiye m. Pase lè w siyen kontra avèk yon moun, w al nan yon konpayi, ou siyen kontra pou w chita nan biwo. Fè travay biwo w. Kisa w fè? Ou vin avè on entènèt, ou vin avè tèl bagay, ou vin avè tèl sesi. Ou pa wè kote m inosan? Si m te fè dimal, ou pa te, de Afrikèn yo te ka fout fou on kouto nan fyèl mwen yo tiye m wi. Nan Western Union nan wi. Non, Bondye toujou epanye chak grenn pitit li. Ou konn sa fè Bondye epanye chak grenn pitit li? Paske Bondye wè se di byen m fè. Mwen ka gen ti defo m si m jou on moun frekant se nòmal djòl mwen se zam mwen. Men m pa fè moun di mal. Èske w konprann sa m ap di w lan? Èske w konprann sa m ap di w lan? Lè yon moun ap fè di mal de yon moun ki inosan, Bondye p ap ba l pouvwa. Ou konprann? Pa genyen pwoblèm tout sa l fè jodi a. Pa genyen pwoblèm tout sa l fè jodi a. Tout sa l sal Facebook mwen, tout sa l di moute sou Facebook lan, pi l fè pastè Kalo, ou wè l pale menm pastè Kalo. Menm de pastè a l pale, pa t kwè se yon plan l te ye? Se yon plan satan. Satan pa dakò pou w ap fè bon bagay. Se yon plan satan, m pran nan kou a cheyè, depi w ap sèvi Bondye. Mwen di nou sa plizyè fwa, m se yon moun ki te manbo. Mwen vire do bay dyab yo. Dyab kote manman m, dyab kote papa m, dyab kote sè m, dyab kote grann mwen. Mwen vire do ba yo depi lè Bondye geri m lan. Yo pa konn sa y ap fè a. Tout sa w wè pretèks ap fè a, li pa konnen sa l ap fè a. Sèvi dyab la. Gade sa dyab la te pase. Mwen malad. Pwòp sè m mwen mennen l ann Almay tounen dyab pou l manje m. Li pa konn sa l ap fè a. Èske w wè sè m lan pale de mwen ankò? Jamè! Se pa li k ap fè sa l ap fè a. Tout sa k ap pase ni ann Afrik yo, se pa yo. Kwè m si nou vle. Yon jou n ap wè sa. Yon jou n ap wè sa. Se espri a k ap mache avèk mwen an ki fache. Depi lè l wè m ap fè tèl bagay pou Bondye an, li pa kontan. M di nou sa, kwè m si nou vle, si nou pa vle djòb pan nou. Gen, ou pa wè kèt lè ou rete moun renmen w, kèt lè ou rete moun pa renmen w, se sa k ap mache avè w lan ki fache. Li pa fout vle pou fè tèl bagay. Kisa m genyen la pou valè pwomosyon m gen, valè moun ki gen sou paj la, pou se li menm ki tonbe de mond pou mwen? Ou pa wè se dyab la k fache? Ou pa wè se espri a ki fout fache? Li pase pa li menm, li di l ap tiye Nina. M ap gade l nan je, se pa li menm k ap fè l. Paske li pa kontan pou m ap sèvi Bondye. Kontan pou m ap priye Bondye. Ban m esplike w byen kote m wè dam sa ke ou menm ou p ap janm ka wè l. Li moute live la menm, l ap esplike, li di gen seri de nèg milyonè, yon fanm pèdi, se sesi se avè m l ap pale pou m tounen vin jwenn li. Nou pa t kwè lè l te moute sou paj mwen an, se pa li menm k ap fè l, se espri an. Dambala wèzo, dyab k ap mache avèk mwen an, Jan Dantò, Èzili Dantò, lè yo moute nan tèt yo, yo anraje, yo. Swa ke w kwè m, ou kwè m, pa rele moun fou madam. Moun k ap sèvi Bondye pa janm pase mal. Ou kwè m, ou kwè m, ou pa kwè m, djòb pa w.